Se jan w ap konstate la, plis de 5 an de konba, de konfli ame, ebyen se konsa legliz sa a redwi jounen jodi an. Se pa fil ankò wi. Li bon. Lè w ap gade, lè w ap gade tout sa yo, ce sont des bureaux de l'école, bagay, lekòl di dimanch, moun yo te konn ap fè pran fòmasyon, moun te fè aprann metye, ou konprann? E legliz sa te konn ap sipòte pifò moun nan zòn nan. Jis ou konnen. Pwoblèm politik peyi nou, yon bagay ki twòp. Ebyen se jan w wè la, se ke e legliz lan li bon, li kòman m te kapab di sa ankò, se avèk anpil e yon moun ki nan dyaspora ki te abite nan zòn nan, ki te konn vin nan legliz la. Ou ka konprann jodi an kòman legliz sa rive nan kèl eta, hein, nan kèl eta legliz sa redwi pou lenstan. Sa se imaj yo, hein, ou kapab wè. Se vrèman yon, se te yon bèl egliz alepòk nan ri Sen Maten. Men, malerezman, konfli nan mitan mesye yo, li vin lakoz legliz sa, li vin redwi, hein, jan nou kapab konstate avèk yon imaj. Wi, entènot. Si w kontan, bon si pat gen lapè èske w tap ka la? Nou tout kontan nèt ou mèt la. Nou reprann konfyans zòn nan? Bon, m pa reprann konfyans paske sa ki tap fèt la, pa mwen ki tap fè l. E wè nou te wè l ap fèt. Nou tout nou la, n ap swiv. Batay sa ki tap fèt ant Batay sa ki tap fèt nan zòn nan, e ou menm antanke sitwayen konbyen tan l te genyen? Mwen m gen 4 an depi m pa wè m pa te la. 4 an m gen. Kote w ye la ou gen 4 an depi w pa fè l? Wi. Zòn sa Ri Sen Maten nou ye la. Oparavan kòman nou te konn ap viv nan zòn nan? Oh alèz monchè, bon se zòn moun ki pi alèz monchè. Nenpòt lè li wè w mèt mache w ap jwenn tout sa w bezwen. Mwen menm e dèyè bò otèl se sa la m te rete. Apre sa m te vin ret anndan la, men ti mache a Dèlma. E zòn nenpòt lè w leve w mèt bezwen nenpòt sa w bezwen w ap jwenn li. Ou gen yon mesaj a leta ayisyen? Bon, ki mesaj m ka voye? Mwen mesaj m ka voye ba leta, m pa ka voye mesaj ba leta paske mwen pa zafè se pa leta m wè. Se nèg yo m wè k ap fè afè yo. Se pa avè yo pou m pale pou m di yo pran konsyans epi sa y ap fè a pou yo fè yon bagay serye. Mèsi. M ap di avèk laprès, majistra bèlj o sipri. M ap di avèk laprès, majistra bèlj o sipri. Oh, ki sa? Vini. Ah, men se sa fè la. Li envite youn nan viktim mwen yo, se madam Nike Léger. Madam Nike Léger ki se youn nan viktim, madan, youn nan viktim eskwo, delenkant ki rele Yael Joana Clerier Girec la. Eskwo sa, delenkant sa a, ki rele Yael Joana Clerier Girec la, ki jodi a nan prizon fanm, kote y ap fè demach agoch adwat pou yo libere l, e m t ap tou di a peyi a, nou mèt kite sa, si madam sa, ki vòlè tout kòb sa, li gen de asosye avè l, pou l al sispann si yo te ka libere l. Kòm nou menm, nou kwè nan jistis peyi a. Majistra rele kliyant mwen an kòm yon viktim. E pa bliye nou te depoze yon lòt plent ankò wi kabinè denstriksyon papa. Paske pa dosye n ap jwe avè l non. Nou wè li. Pandan ke dam nan la, gon lòt mete ankò de kabinè wi. Pou ke dam nan reponn sou zak asosyasyon malfetè, eskwokri, abi de konfyans e detounman. Mesye, mesye, sa fè la? Lajan. Ebyen jodi a, madam sa a, ki se la fanmi Clérié, nou konnen moun sa yo te gen bay pò nan Matisan, yo gen ponp gaz, la fanmi Sirèk, nou konn Sirèk la. Moun sa yo m tande yo se gwo zouzoun, yo pa ka arete yo. Pandan y ap fè tout sa k sal, madam Yael, Johanna Clérié Sirèk sa a. Yo konnen enstitisyon, sistèm nan avè yo, kòm kwa, Mèt Caleb Jean Baptiste pa ta gen dwa arete. Oh mesye, moun nan ap vòlè yo pa gen dwa arete l nan ki peyi bagay sa fèt? Ayiti. Sof Ayiti! Pou moun ap vòlè, pou l jwenn moun k ap defann li ap soti nòt pou li. Paske w se ti nèg nwè. Paske yo se zanmi moun nan, yo gen menm koulè avè l. Peyi a ede m! Paske se yon batay n ap fè pou peyi a. Lè jistis la retabli, retabli pou tout moun. Jodi a la, Majistra pral vini la. Li prèske rive nan 2, 3 minit li di l ap rive. Majistra bay osipri. Nou gen tout lè dokiman jeneralman kèlkonk paske avoka l la konn ekri kliyan m nan ap di l de bagay, men nou vèbalize yo pou li. E nou depoze yo tou nan biwo jij la. Nou depoze yo nan biwo jij la paske nou menm nou prale jiskobou. Fòk non sèlman yo restitye lajan an, fòk yo bay domaj enterè, e fòk yo peye lè frè e depan, e fòk dam nan pran prizon pou lè enfraksyon. Pou enfraksyon vrèman li komèt yo, fòk l pran prizon. Èske w resevwa menas vre nan kad dosye sa a? Mwen gen anpil menas sou do m jodi a la. Gon konplo, gwo konplo k ap fèt pou asasine m. Mwen mete peyi a okouran, m mete kominote nasyonal, entènasyonal okouran. Gen batonye nan konplo a. Gen ansyen batonye nan konplo a. Gen konseye de lòd nan konplo a. Gen avoka nan konplo a. Gen moun nan sektè prive nan konplo a. Gen mesye Pierre René François, DAP nan konplo a. Paske mwen di li pa ka kenbe Emerson Barthelmy nan prizon ilegalman apre yo bay lòd pou libere l. Gen yon moun nan konpayi telefòn ki nan konplo a. Yo di ke fò yo asasine m. Mwen denonse l paske nèg yo di y ap pran pòz yo kidnape m. Menm yo kidnape mèt Magloire epi yo asasine l, pou yo ka asasine m. Men pa m nan se yon kidnapin planifye l ap ye pou yo ka asasine m. Yo pa rele w pou fè menas la? Oh! Mwen di w se yon konplo k ap fèt ki fèt nan gwo otèl. Pou le besoin de la justice. Banm pa tèlman nèg Ou pa krent pou Pierre René François ta enjure la justice? Oh! Mwen fè yon aksyon kont li deja. Nou fè yon aksyon kont misye deja. La justice wi. Nou li gon sitasyon dirèk konstitusyonèl deja wi. Bon m di misye li menase m. Bon m di w misye nan konplo pou l asasine m w ap di m krent. Ou gen prèv, ou gen prèv pou tradwi yo la jistis pou aksyon sa yo? Mèt la, si m denonse, e m gon sitasyon dirèk koreksyonèl kont Pierre René François, e mwen di w ke misye nan koripsyon, wè m di w menm sa k rele yon, yo fè yon ekspiyasyon la, yo fè ekspiyasyon la, yo pa m vin a moun la non. Yo pa m vin a moun non, yo pa gen machin. Kot kòb yo? Kòb machin. Ou pa konnen penitansye, lè moun nan nan prizon, son biznis li ye. Son biznis. Y ap vann tout bagay anndan, y ap anrichi tèt yo. E yo nan koripsyon ap gen moun nan prizon pou fanm. Lè m soti plis, kòm yo di lenstriksyon è sekrèt, gen bagay m p ap ka di nou, men m ap ba nou yon ti bagay paske m.